epi pou pèmèt ke nou menm nou kapab pèmèt ke moun yo gon itilizasyon de fatra, pou pèmèt ke yo konprann reyalite a, pou pa mete fatra nan kondisyon. Fòk soti nèt. Fòk soti nèt. Nou salye laprès la, depite, nou salye tout kominote a, nou salye prezans minis afè sosyal la ki la avèk nou. E li la avèk nou, se te nan kad yon aktivite de pose de première pierre e ki t ap fèt nan vilaj Mankèt la. E di menm kou, li sezi lokazyon pou parkouri tout vil la, pou gade avèk minisipalite a nan ki eta vil la fonksyone, tou kòm e li sot vizite espas ansyèn dwàn nan, e kote yo anvizaje loje biwo afè sosyal la, e ki fè long dat ki pa fonksyone. Donk nou te jije bon avèk pasaj minis lan pou nou te al founi je gade e kòman a yon sèten nivo li kapab. Donk jodi a, jan n ap gade la, nou kapab konstate gen anpil moun, gen anpil pèsonalite ki la. E se sou kesyon karavàn zewo dechè ke ministè anviwònman, ministè anviwònman, SNGAS, e sèten dòt lòt antite ki fè kò e nan komin nan, ki la avèk nou pou nou wè a ki nivo nou ka fini pa dechouke fatra anndan vil Wanament. Pwojè sa, se pou ka di, se ki tip de pwojè ki la? Donk pwojè a, li titre Zewo dechè. Donk se pa yon pwojè, se tout yon kanpay. Yon kanpay, on dirait yon kanpay. Antretan nou sanse ap pase minis lan lapawòl, li menm li va eksplike e sa ki mennen l pa bò isit. Mwen panse se enpòtan. E minis, ou menm ki se minis afè sosyal peyi Dayiti, ou nan Wanament jodi. Ministè anviwònman. Sètadi depi gen kesyon dechè ap pale, depi ministè anviwònman la, otomatikman SNGRS la, Sèvis Nasyonal de Jesyon de Rezidi Solid. Ebyen nan kad sa a, nou la aprèmidi a, e nan kad lansman pwogram Konbit Ayiti Zewo Dechè. E jan minis mwen sot anonse l, jan Majistra Antide sot di l, nou konnen ke sitiyasyon yo pa fasil, travay yo anpil, men sou wo patwonaj Son Ekselans Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé e sou lidèchip minis mwen, Son Ekselans Valéry Fils-Aimé, SNGRS la pou akonpanye tout minisipalite anndan peyi a an matyè de jesyon de dechè. E jodi a nou la pou nou akonpanye minisipalite Wanament pou nou fè travay la pou nou wè nan kèl mezi nou kapab bay Wanament, vil Wanament yon lòt vizaj pa rapò avèk jan vwazen an ye. E se enstriksyon sa ke nou genyen e nou la nan kad yon operasyon entansiv pou anviwon kenzèn de jou e apre sa n ap kontinye fè travay yo ofiramezi. E popilasyon Wanament la pa bezwen enkyete pou l wè ke se yon operasyon saupoudraj ke nou vin fè. Nou pa vin fè operasyon saupoudraj, nou vini pou n vin ede meri a pou n vin netwaye vil Wanament. Nou konnen gen de travo ki pou fèt, gen de travo de kiraj nou wè k kòmanse, nou felisite katèl la pou sa. E direktè depatmantal travo piblik la ap kontinye akonpanye meri a pou kapab kontinye avèk travo de kiraj yo. Nou menm, SNGRS, n ap vini an aval pou ramasaj tout dechè, tout fatra k ap genyen nan vil la. E a kou tèm e a mwayen tèm, nou pral devlope ce qu'on appelle kolèk, sa vle di nan de katye, nou pral gen dè orè fiks pou nou kapab fè dè kolèk nan katye yo, pou nou kapab derasinen fatra nan vil Wanament. E travo piblik li menm, li gen pou responsablite pou kire kanal yo e kire basen vèsan yo e fè replatraj de zòn ki gen pwoblèm de wout ki kraze. Nan sans sa, nou konte sou sipò popilasyon Wanament la, sou laprès k ap pote mesaj la ale pi lwen pou nou kapab reyisi nan kad konbit sa. Paske nou konnen konbit, se ou pote sa ou kapab, yon lòt pote sa l kapab, yon fason pou n fè koud a koud la pou n kapab reyisi avèk inisyativ sa. E jan minis mwen sot. Presyon nou fè yè nan estasyon an? Non, se bay moun presyon. Bay moun presyon. Le devoir m'appelle paske gen EPPLS ki t ap lanse premye pyè yon biwo EPPLS Gran Nò. Donk, fè m akonpanye direktè jeneral la ki la, se kache fò vini. Donk, nou te vin lanse premye pyè konstriksyon biwo Gran Nò la. Donk, anplis, nou te tou pwofite lanse 1000 lojman, batiman ki pral konstwi avèk nòm yo pou moun ki nan sitiyasyon frajil, vilnerab yo. Donk, m panse ke se ansanm de bagay sa yo m t ap fè nan Nò, nan Nòdès. Donk, m apral kontinye sou Nò paske nou gen 10 000 kit alimantè. Alò, m ap pwofite salye, felisite DG SNGRS la, se yon kòlèg, zanmi pèsonèl, donk, k ap fè yon gwo travay atravè peyi a. M panse ke se yon responsablite ke nou gen nan Leta. Leta se yon sèl, jounen jodi a, se yon sèl gouvèneman k ap aji an menm tan a plizyè nivo. Chak moun ap asime responsablite pa l. Donk, m ap sot la a, mwen te pase la, vin nan restoran, epi m wè travay DG ap fè, m pase, nou kenbe m la, m fè yon ti pale, men m sot pale talè a la, mwen lanse premye pyè, mwen vizite plizyè vilaj ke nou genyen, m te nan vilaj Makèt la, e ke m ap kontinye sou Nò, paske m gen FAES k ap tann mwen pou 10 000 kit k ap al distribye atravè Gran Nò e Nòdwès. Sa vle di gran misyon, e biwo, mwen sot vizite biwo afè sosyal ki genyen la a, eta li, pou nou wè kòman nou kapab ouvri pwochènman, fè amenajman pou nou ouvri. E misyon an p ap rete, pandan ke DG SNGRS la li la, mwen menm demen a midi m ap vole nan Sid paske gen 22 000 moun benefisyè ke nou gen atravè Bank Mondyal pou ke n al asire yo de chèk 40 a 100 dola ameriken atravè pwogram SARA Klere Chimen Bank Mondyal, e m ap kontinye sou Sid ankò 6500. Donk nou gen yon gouvèneman ki ap aji jounen jodi a, nou gen yon gouvèneman k ap avanse jodi a pou vè revandikasyon popilasyon an, k ap fè jisteman sa popilasyon an dwe. Jodi a, m panse ke PM nan li menm li trè fokis sou sa ansanm enstitisyon yo ap fè atravè gouvèneman an. Se sa k fè nou la. Baton leve nou nan men nou. W ap wè jèn gason l pa ret Pòtoprens, li la, l gen premye me pou l al òganize. Donk nou tout nou deplwaye atravè peyi a pou nou pote solisyon. Donk bravo, felisitasyon mèdam, mesye de la près, epi mwen felisite chak grenn responsab nan Leta k ap fè travay la. Mèsi bokou. Lòt pwen se nan dwàn nan. Kominote a, nou sezi okazyon sa a pou nou salye minis lan ki la avèk nou, DG EPPLS la, e SNGRS, SNGRS. Pale byen, pale byen. Wi. Donk, se tout yon plezi pou nou jodi a, se pa sa nou menm antanke pèp t ap konnen kòm yon make. Jodi a, nou jwenn de enstitisyon ki reponn e ou bezwen nou, donk se avèk tout onè nou deside pou n akeyi w jodi a nan seri aktivite nou kapab remake jodi a k ap fèt nan komin nan. Donk jodi a m panse se se yon opòtinite nou genyen pou ke enstans konsène yo rive konsyan de eta vil la. Donk, avèk sa n ap viv kòm imaj, jodi a, SNGRS kapab rive konprann a ki nivo Wanament te bezwen l. Donk, avèk prezans yo, nou vle ke yo tire lareverans pou ke yo vini an èd avèk nou. Donk, genyen plizyè pèsonalite ki vle pale. Donk, nou vle tou senpleman bay posiblite a minis lan, ki la avèk nou, pou l entwodui l pa rapò a kominote a. Minis, vous avez la parole. Alò, mèsi. Minis Alcide Fils-Aimé ap dirije. Donk, nou la nan kad Ayiti Zewo Dechè, ki se yon pwogram anba patwonaj primati, ki te vle ke nou konnen nan fèy de wout nou, ke se yon priyorite ke nou adrese kesyon jesyon fatra. E jesyon dechè a, nou konnen l, gen plizyè komin, plizyè vil andedan peyi an ki ap fè fas avè l. E jodi a, li se yon gwo pwoblematik e ki mande pou n adrese. Paske li afekte lavi nou, li afekte fonksyònman nou, li ogmante risk ki genyen pou maladi, li aji sou sante nou, li ogmante risk pou katastwòf natirèl. Lè n ap gade kantite kanal ki bouche, ki gen fatra ki anvayi yo, nou wè ke chak fwa yon lapli tonbe, se plis inondasyon pa rapò avèk ansanm de wout ke nou menm nou itilize pou nou fonksyone. Donk, se ansanm de rezon sa yo ki fè ke jodi a, depi kèlke tan, avèk SNGRS, Ministè Anviwònman, enben nou anbrase sa nou rele yon konbit, konbit Ayiti Zewo Dechè, pou ke nou mete ansanm resous ke nou genyen. E ladann n ap wè ke konbit lan mobilize plizyè enstitisyon nan Leta a, anviwònman, SNGRS, meri yo ke n ap akonpanye, men nou genyen travo piblik, agrikilti, ansanm de lòt antite nan sektè prive a, nou genyen jodi a n a kapab gade le netwayè, nou genyen sou Kap Ayisyen byen netwaye, ki se yon ansanm de patnè ki fè konbit lan avèk nou. Paske jan nou di l, kesyon fatra a, kesyon pwòpte a, li pa sèlman zafè Leta, li se zafè kolektivite yo, li se zafè popilasyon an tou. E nou pwofite ankò yon fwa lanse yon mesaj a moun Wanament pou n di yo ke Leta ap jwe wòl pa l, men nou menm tou fò nou pote kole, fò nou jwe kontribisyon pa nou, fò nou enplike nou, fò nou konprann ke kesyon fatra a se yon responsabilite sitwayèn. Sa vle di, enben, nou menm nou gen yon lòt konpòteman pou nou genyen, nou gen yon lòt fason pou n apwoche kesyon fatra a. Sa vle di, e mwen renmen pran egzanp, lè n pran yon boutèy plastik, nou bwè dlo ladan l. Si nou pa jete l, ann di 10 000 moun fè menm jès la. Yon boutèy plastik, nou bwè dlo, 10 000 moun ki kenbe l nan men l ki pa jete l, ki antre lakay li avè l, ki mete l nan yon poubèl. Sa fè 10 000 boutèy plastik an mwens nan lari an, san efò.